Mwen gen bò tèt mwen k ap rache. Jan n ap gade a, n ap wè m pa rete okenn cheve bò tèt mwen, donk mwen deside fè yon trètman pou cheve m. Ann al fè preparasyon avè m. Pou m fè lwil lan, m ap bezwen kawòt, lay vyolèt, e piman dous, jenjanm, womaren, fèy mant. Mwen gen 2 pake pèsi. Mwen gen jiwòf. Mwen gen kreson. Mwen gen zonyon vyolèt. Sa se flè chou blak ki ladan. Sa se poud kanèl. Sa se fèy lorye sèch. Sa se yon lwil oliv osi. Men mwen te achte 2 boutèy paske m ap fè lwil la an kantite. Yon lòt boutèy la. Ok. Epi, sa se yon womaren sèch, toujou. Lè m achte yo, lè yo rete, mwen fè yo sèch epi mwen mete yo, mwen konsève rès lan. Sa se yon rès lwil kokoye mwen te itilize lè m t ap fè yon lwil deja, mwen te vide l nan sa. Apre sa, sa se yon ti lwil maskreti ki ladan. Ok, la mwen pase avèk kawòt, m ap kale kawòt lan. Ok, mwen gen jenjanm, m ap kale, mwen gen zonyon, m ap kale zonyon an. Ok, la mwen fini. Mwen pral lave yo. Ok, la se kreson, pèsi ki nan men mwen. Ok, kounye a m ap lave yo. Mwen pral rache engredyan yo. La m ap rache jenjanm lan. Ok. Yon fason aske pou yo ka byen blende, ou rache yo byen fen. La mwen fini, mwen nan zonyon. Kounye a m ap rache zonyon an. Ok. Fòk nou ka ede blende a tou. Rache yo byen fen, ok. La mwen fin rache yo. Kounye a la, mwen pral rache kreson an, ok. M ap rache li, m ap rache kreson, pèsi, etsetera. Donk, lè nou gen bò tèt nou k ap rache menm jan avè m, pa sèlman rete ap achte ti kal lwil nan men moun. Wi, gen lwil yo ki trè efikas, men nou menm panse fè pwòp lwil pa nou tou. Menm jan mwen fè l lan, lè se nan men moun nan w ap achte, li koute chè. Ok? Mwen gen womaren, mwen gen fèy mant, mwen pral netwaye yo. Nou konprann? M ap netwaye yo, m ap deplimen womaren an, m ap retire l nan bwa paske mwen pa bezwen zo womaren an, se fèy lan mwen bezwen. Ok? Jan m di nou an, lè nou achte yon lwil nan men yon moun, li ka fè nou yon mwa, 2 mwa, men l p ap dire yon pakèt tan. Tanzantan l fini, n ap bezwen ankò. La a mwen pase avèk jiwòf. Mwen gen jiwòf, mwen gen sa ki se flè chou blak sèch, mwen gen lòt la ki se fèy lorye. Ok. Donk, se jan nou wè a, se konsa mwen fè preparasyon yo. Kounye a la, mwen pral pase avèk blendè mwen pou mwen mete engredyan yo. Nou wè m montre nou yo nan videyo a, se jan nou wè m fè l lan, se konsa mwen prepare lwil mwen an. La se poud kanèl lan. Epi kounye a la, mwen pral mete engredyan m yo nan blendè pou m blende yo. Si nou fè menm jan ansanm avè m, m panse ke n ap fè plis ekonomi avèk kòb nou t ap achte lwil lan. Pran kòb nou t ap achte lwil lan, achte engredyan yo, epi vini lakay nou prepare yo. Li p ap koute anpil kòb, ok? Pafwa nou, kòb nou ta pral depanse a menm, li pa menm kantite sa nou depanse nan lwil n ap fè a. Paske gen engredyan sa yo nou itilize a, se engredyan nou sèvi nan kwizin ki pa menm chè menm. Petèt se lwil lan ki vann pi chè nan tout sa n ap itilize yo. Donk, se jis yon konsèy, ok? Ok, la mwen mete lwil lan, mwen mete tou de bidon lwil yo nan blendè a, paske se tou lè de mwen t ap itilize, mwen mete yo nan blendè a. Li pa yon pwoblèm si nou wè chak bidon lwil yo yon mak diferan, paske se toujou menm lwil lan, ok? Li pa yon pwoblèm si nou wè m itilize l konsa. La mwen fin blende, la mwen pase a laksyon tousuit avèk chodyè mwen, lwil mwen gentan ap bouyi, m ap brase, men fòk nou fè anpil pridans pou lwil lan pa brile. Jan n ap gade a, nou wè lwil lan, li kòmanse bèl, li kòmanse nwa, fòk nou pa kite lwil lan brile. Toutfwa ke nou toujou ap brase l, l ap evite ke lwil lan kole nan dèyè chodyè a. La, nou bezwen yon tòchon ki byen fen epi pwòp osi pou nou koule lwil la. Si n ap gade, n ap wè m pa kite dlo ladan l, mwen kite l byen kuit. N ap wè li vrèman nwa. Ok, kounye a la, n ap koule lwil lan. koule li, n ap wè lwil lan vrèman parèt bèl nan ti kivèt lan. Se konsa mwen prepare lwil mwen, men fòk ou gen pasyans, ok? Pa fòseman di ke w ap fè li pou pa gen pasyans pou kite l brile nan men w. Ok, la mwen fin koule lwil lan, m ap ba li yon dezyèm koule. Paske mwen pa renmen pou lwil lan gen kras ladan l. Mwen pran, pase avèk yon dezyèm tòchon epi mwen koule li ankò. La mwen fini, m ap mete lwil mwen nan po mwen pou m kapab kòmanse itilize pou cheve mwen. Dakò? Mèsi a nou chak ki pral gade videyo a e m panse ke n ap pran menm pasyans ansanm avè m pou nou prepare yon ti lwil pou cheve nou. Ok? Tchao!